prezidan ki pa gen lejitimite popilè, se li menm jodi an ki koz vye konplo sa yo kontinye ap fèt, pran revandikasyon mas pèp la, fè l pase an segon plan pou defann enterè pòch li, enterè ti mesye phtk ki san vizyon, ki san nasyon, ki san anyen, ki san nasyonalite, yo pa gen anyen menm. E m panse jodi an, batay pou liberasyon ke pèp la ap mennen la, batay pou liberasyon sa, se yon batay ki makònen avèk yon pakèt bagay. Jodi a, se tout doulè, tout soufrans, tout sa ki pase nan vi nou kòm pèp, nou mete sou tab la. Nou mete l sou tab la, nou di, fwa sa, Desalin te mouri pou li. Nou di fwa sa, anpil lòt moun mouri pou li, men nou menm, nou prè pou nou fè fas avè l, pou nou koupe fache avèk Leta gwo ponyèt la. Leta li menm ki fè ke jodi a, Jovenel ap itilize lajistis kont tout moun ki pa dakò avè l. Depi w di w pa dakò avèk Jovenel, li deside li menm pou l pote boure sou ou avèk zam, avèk lapolis, e alò lè m pale de lapolis, m pa pale w de enstitisyon dwat ki gen moun ladan, m ap pale w de fo polisye l ap abiye yo. E m panse jodi an, se yon konba nou dwe kontinye mennen. N ap di Jovenel, li p ap ka sèvi avèk jistis nou an pou l fè pèsekisyon. Kòman w konprann jodi an, ou di demen maten fòk yo mennen Dimitri ba ou an eta? Kèlkeswa jan sa ye, komisè gouvènman di w prezidan, bagay yo pa fèt konsa, gon jan pou l fèt, mwen menm m gen karyè m, fò m, ou di w pa bezwen konnen, kèlkeswa jan sa ye, arete l ba ou, aprè a mennen l devan jij enstriksyon pou kapab kontinye avèk dosye a. Mwen menm mwen panse prezidan byen konte, li mal kalkile, depi se lajistis k ap fèt nou menm n ap apiye nenpòt ki prezidan ki la. Ke l te prezidan pa m, ke l pa t prezidan pa m, depi li deside jije moun anndan peyi an, jije moun pou Petro Caribe, nou menm n ap bat gwo bravo pou li. Men menm pou yon segond, nou p ap kite militan nou yo anba men Jovenel nenpòt ki jan. Nou p ap kite moun ki nan sektè prive a ki envesti anndan peyi an, kèlkeswa sa yo gen pou yo rann devan lajistis, yo pral rann li. E nou menm nou pou tout moun al reponn kesyon lajistis. Men sa Jovenel vle fè, ou ka imajine w, yo gen jij yo, m kwè ki gen kèk jou yo pa fonksyone. Se pa depresyon l ap mete la aswè a, fò nou degaje nou mesye, paske demen maten fò nou arete. Bon, kòman w konprann? Ni ANAMA, ni Asosyasyon pwofesyonèl majistra yo, yo di ke bagay la poko klè. Lè l klè, majistra yo pou pran travay. Egzakteman. Poko gon lòt nòt ki sòti. Wi, men l ap voye pye la, wi. L ap voye pye seryezman, wi. Paske li menm li di fòk yo arete, paske l pa prale. Li konnen l ka tonbe a nenpòt kèl moman. Li menm li gen de moun li bezwen arete. Kòman w konprann? M ap di sa pou pèp la konprann. E sa ti lojik sa m pral fè avèk pèp la, m swete l konprann. Se kòmsi m gon kay. Kay mwen an, se, m gon biznis. Li rele Kato. Biznis lan rele Kato, mwen menm mwen prezidan biznis mwen. M bay Moren on travay nan biznis lan, Moren ap travay nan biznis lan kòm direktè biznis lan, kòm on anplwaye nan biznis lan. Si lapolis, si lajistis gen pou l arete. Pran egzanp la Zenith avèk Rony Colin. Wi, se kòmsi ou gon pwoblèm avèk Zenith, epi kounye a w di se Moren pou w arete, epi ou kòmsi w vag sou Rony Colin. Men bagay la klè, tout moun vin wè, ou pa ka vle travèse prezidan Sogener pou al plonje sou Dimitri paske li di w li pa ka met pawòl nan bouch Kato. Mwen menm mwen panse jodi a, pèp la ase klè, pèp la ase konprann, nou p ap rantre nan kesyon lajistis. Lajistis dwe fè travay li chak jou anndan peyi an. Li te mèt te manman m, li te mèt te papa m. Men menm pou on segond, nou p ap dakò menm pou yon segond pou Jovenel ap itilize lajistis kont de moun ki di yo pa dakò avè l. Se pa paske m pa menm koulè avèk on moun pou m kite Jovenel mache pran l. Se pa paske moun nan gen kesyon pou l reponn lajistis tou pou n kite Jovenel ap sèvi avèk sa, pou n kite Jovenel ap sèvi avèk sa, paske li gen ti konpayi l, li menm avèk Chérif Abdallah, avèk madanm li, yo bezwen rantre vin fè dezòd anndan sistèm nan, epi lè sa, li kòmanse sèvi avèk ti lòbiyis, epi lè w gade nan ki nivo mesye yo ap kraze telefòn moun, Mesye yo se chak segond yo gon bagay pou y ap lage, se kòmsi m te ka di w yo konprann yo ka vin fè jistis anndan ti gwoup WhatsApp yo. Gwoup WhatsApp yo la pou nou fè, pou nou reflechi. Gwoup WhatsApp yo la pou nou echanje. Gwoup WhatsApp yo la pou nou tande tout sa k ap pase, pou moun mete enfòmasyon pou nou. Men nou pa ka fè jistis anndan yo. Pa gen moun ki pral vin fòse nou fè jistis anndan yo. Se pou jistis la kontinye fèt anndan espas ke jistis dwe fèt. Nou menm n ap analize sou gwoup WhatsApp yo, n ap analize sou fowòm yo. E pou m ale, Mèt Morin, m ap di tout. Senatè Kato, Wi, alo. Enfòmasyon ke m genyen, anpil pwòpte gentan fèt anba nan pakè a, anpil bagay nèt. Yo menm fè deplwaman polis nan moman n ap pale a la, anba nan pakè a. On pakè fèmen depi plis ke 3 mwa. Sa vle di gon bagay menm misye vle regle a Dimitri. Non men, bagay la klè depi tout semèn nan. Kisa yo fè? Premye somasyon yo bay la, yo tèlman wont ladan, yo tèlman mal fè l, e se li menm ke yo mal fè a ki vin koz tout moun k ap swiv dosye a wè anba yo. Ou ka wè, malgre y ap fè pwopagann, malgre y ap fè pwopagann, pèp la chita l ap swiv. Pèp la di men, si gon bagay, ban m swiv. Men jodi an, lè gon dosye konsa, ou se prezidan, premye sa w fè, ou rale, ou rale, ou rale kontra w mete l. Bon, jan nèg PHTK sa yo renmen lage bagay sou nèt la, poukisa yo pa lage kontra sa? M wè yo pa janm lage l. Kòmsi, kòmsi yo pran moun pou enbesil. Jan nèg PHTK avan yo ti krik ti krak yo gon ti papye pou y ap lage, yon ti bout papye. Kote kontra sa? Poukisa yo pa lage l? Poukisa yo pa yo pa montre pèp la kote dezòd la ye? Mwen m ta renmen yo montre pèp la, di men pèp la men kisa k dezòd la. Nou pa epanye posiblite pou leta chita avèk nenpòt ki konpayi anndan peyi a depi l jije l nesesè, leta dwe fè l. Men nou pap bay Jovenel dwa pou l atake pèsòn moun sou baz moun nan pwòch Kato. Mwen menm, jodi an, ke l te zanmi m ki nan klas pòv la, depi Jovenel kouri sou yo, se ilegal Jovenel kouri sou yo, m ap toujou pale. Ke l te zanmi m ki nan klas boujwa, depi Jovenel kouri sou yo, se ilegal li kouri sou yo, m ap toujou pale. Kèlkeswa zanmi m, kèlkeswa moun bò kote m, Jovenel ta gen pou l kloure sou kwa. M ap kanpe la pou m di, m pa gen pwoblèm pou kloure l sou kwa non, men pandan w ap kloure l sou kwa, m vle konn pou ki rezon. Pa gen pèsòn moun ki pral fè Antonio Cheramy Don Kato rive nan yon sitiyasyon pou l pa ka pale. Antre nou, Mèt Morin. Kote Lamòt? Kote, tann mwen, kot Lamòt? Kote pil stad yo? Kot Ti Olivier? Li fèmen anndan yo, li fèmen anndan stad yo. Se kòmsi m te ka di w yo pran pèp la pou enbesil kot Wilson Laleau. Jodi a yo vini avèk yon stil, depi yon moun te nan dil avè yo, se oubyen yo kidnape moun nan, oubyen yo tire, yo manje moun nan. Jodi a se sa k ap pase anndan peyi an la. Kòmsi yo pran tout moun pou enbesil, nou menm nou pa konn sa y ap fè. Enben nou di, nou bezwen yon peyi kote jistis ap fèt, san pa gen men prezidan k ap rantre ladan vin regle ti afè politik yo. E prezidan n ap di w sa aswè a, sa w konnen an, nou konnen l tou. Ti konpayi sa madanm ou al mete tèt avèk Chérif Abdallah pou fè a, nou pa gen pwoblèm. Yo ka toujou vin travay. Yo ka toujou pran kontra ki nan men moun. Men afè de itilize koulwa lajistis pou konprann ou pral vin atake yon moun pou kapab manje moun, w ap itil, w ap oblije pase dwat pou manje moun nan. Fò w pwouve rezon k fè w pral manje moun nan. Men nou p ap kite on grenn Ayisyen, kèlkeswa koulè l, kèlkeswa klas li, nou p ap kite pèsòn moun la a pou Jovenel vin foure dan sou yo. E sou baz sa, m ap di pèp la, veye ti raketè k ap lage bagay sou nèt, sou rezo yo. Lè yo fin lage, toujou mande yo, kot kontra a? Rann mwen sèvis sa. Depi yo lage mande yo, lage kontra pou nou sèke sak pwoblèm. Montre nou kote pwoblèm nan ye. Paske si w gen, si m gen pwoblèm avè w, Mèt Morin, m ap mennen w lajistis. Mwen menm mwen, mwen vote pou dosye a ale devan jij. Mwen vote pou zanmi m, frè m, Dimitri, si lajistis repwoche l yon bagay, pou l reponn li. Men mwen kondane konpòtman Jovenel ki sote tout tèt moun epi k al tonbe sou Dimitri dirèkteman epi l di l mare l pote ba li. Sa sa vle di? E jodi an, mwen di avoka yo, avoka Dimitri yo, yo konnen trè byen sa y ap, sa Jovenel ap fè a se yon bagay ilegal e si yo rantre nan lojik pou yo desann anba a, pou y al nan simagri avèk Jovenel, se yo menm ki vle. men m panse fòk yo mete yo disponib pou y al reponn kesyon jij e lajistis ap gen pou poze yo nan jou k ap vini. Men kesyon pou Jovenel ap konprann li ka vin sèvi avèk pakè a pou l fè dezòd la, n ap di non sèlman komisè gouvènman an, li wè kòman tout lòt moun yo pase, yo fin fè de bagay ilegal epi yo sòti wont pou kont yo. E y ap yo wè tou de moun ki te poze de aksyon ki te bon, kòman pèp la rekonpanse yo. Jodi an, Avni l nan men l, echèk li nan men l. Si l vle kite on prezidan ki gon ti bout tan vin gache tout sa l aprann kòm pwofesyonèl, sa se li menm. E m swete ke l ap tande m aswè a pou l pa rantre nan jwèt. Jan w te kòmanse di Jovenel, sa l mande w fè a ilegal la, w ap kontinye di prezidan si w vle arete Dimitri, vo mye ke w voye l devan jij pou l al reponn kesyon jij. Si l gon bagay lajistis repwoche l, kounye a w a fè sa w gen pou w fè. Men prezidan, pa mande m pou mwen menm pou m fè de bagay ilegal pandan w konnen ke li ilegal. E m panse, Mèt Morin, n ap di pèp la, mobilizasyon an dwe kontinye. Nou pa nan divèsyon, se nan demisyon. Nou nan demisyon pou liberasyon. Nou pa nan divèsyon pou represyon. Nou pa nan divèsyon pou represyon, nou nan demisyon pou liberasyon, paske se sa nou bezwen pou nou kapab ale nan dyalòg avèk pèp nou, avèk peyi nou, pou nou kapab al chita pou nou repoze pwoblèm peyi nou, konsa pou nou gon peyi ki vivab, ni pou dyaspora ki deyò kapab rantre, ni pou sila yo ki nan seksyon kominal yo kapab santi peyi a prè pou ofri yo de bagay, e pou jenès nou an, pou l reprann konfyans nan non sèlman lidè yo, men nan anndan peyi an tou, paske gon peyi ki pèmèt yo, yo menm yo emèje tou. E m di jodi an, entèlektyèl yo ki yo menm rantre nan batay la, Ayiti konte sou nou. Konesans nou dwe kòmanse mete o sèvis kominote an, paske m konnen gen anpil nan nou k ap soufri, anpil nan nou ta renmen sèvi peyi nou, men se raketè yo bay plas yo, se blofè yo bay plas yo, se moun ki nan dwòg yo bay plas yo pou al kache. Jodi a fòk nou kòmanse pa mete tèt nou ansanm pou nou rantre nan pwojè liberasyon an, pwojè liberasyon an ki pral pèmèt ke nou pa depann de lòt peyi, pou lè n ap deal avèk yon peyi, pou nou konnen se de granmoun ki chita, men se pa yon esklav avèk yon kolon ki chita tèt a tèt, menm jan Jovenel li menm li chita chak jou devan de etranje k ap rantre vin pase l lòd. Paske sou baz sa, m ap di militan yo rete mobilize. M konnen lavi a konplike nan men nou, m konnen bagay la difisil pou nou, men m ap di nou jodi an, kèlkeswa blan nou wè k antre nan peyi an, l ap pale, l ap pale, l ap pale. Nou ap di mesye nou yo felisitasyon, toujou kontinye pote pawòl pèp la. Men, veritab moun ki gen pou pote, pèmèt ke viktwa pote nan konba sa, li rele pèp ayisyen an, paske se nou menm ki kanpe. E m ap di chak grenn militan ki an difikilte jodi a, men ki rete atache avèk pwojè liberasyon an, m ap di nou kenbe la pa moli. Se te yon plezi mèt mwen pou m te fè ti pale avè w e m ap di Jovenel, nou la n ap veye w, ou pa pou kont ou nan peyi an, ou prale nan jou k ap vini yo, e nou p ap nou p ap febli, nou p ap fè lach, nou p ap janm kanpe nan batay pou liberasyon an. Mèsi bokou.